갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 Se nan ling sa la, m te gen yon patnè ki te wè m menn. Nèg yo lè yo te mete m deyò a menn a malèt mwen an. Se misye ki te Men nan zòn sa misye rete vre. Agò la bon. Tout bagay nòmal. Semèn nan la m ale kot Biwens pou m gade m wè si l ta vann mwen machin li an la. Konprann? M pa konnen si l ap vle vann mwen l. Si l gentan di lòt patnè a, lòt patnè a ap vle achte l. M pa konnen, m ap gentan pran devan. Epi, li te men sove m avèk nèg ki t ap kouri dèyè m yo men. M ap chache gen kontwòl misye la, fò m jwenn li la. Ebyen, n ap wè lakay. Enben, ok, ale non. Mwen menm, m ap kontinye la tou, paske mwen gen yon patnè m bezwen la. Pa gen danje. 매번 야야야야야 불러. Konprann? Ebyen, ok. Epi tou, m pa janm wè lòt nèg yo. Lòt ti nèg la m te jwenn nan lari a malèt la, m pa janm wè misye yon jou. Pou misye ta di, o patwon, ou te pran m nan, ou fè yon bon bagay mwen. M pa janm wè misye yon jou. Menm pase l pa pase l anwe a pou l ta di patwon kòman w ye. Ta di m yon bonjou. Mesye ayisyen. Aletranje ou jwenn nèg la lan lari ou pran nèg la. Menm yon mèsi bokou nèg la pa vin di w. Menm lakay ou l pa pase pou l di patwon an nou bwè yon byè, an nou chita yon jou. Ebyen m konnen yon lè m ap kwaze a misye kanmenm sou wout mwen. Ebyen oke. Bon m fini la, m pral pran yon ti beny. M benyen la pita pou n pran lari a. Nou pa ka rete chita anndan kay, se yon wikenn. Sitou lendi premye novanm pa gen travay. Nèg ap dòmi. Tout bagay anfòm. Aye, tout bagay anfòm. Li lit. 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에. I'm going, going, going. Gade Biwens! Sa k ap fèt zanmi m? Ki la e sa? Nèg anfòm wi ou menm. Sa w bay la? Konnen baz, nèg la, lè m te nan lari a ak Kouyouk la, misye gen yon patnè l la, l t al tcheke lòt bò a la, mwen menm, m vin fè isi la, m ta pral, e ou m ta pral tcheke la menm. Mwen menm? M pa wè w monchè. Monchè, e. E wikenn li ye, pa m pa cheke. Men a kiyès ou poze w la menm? Ah, monchè, a Biwens m te ye la. Non, avèk, e pa Biwens non papa, e Kouyouk. Kiyès ki Kouyouk la? Kouyouk, se pa te lakay ou a. Kouyouk, wi, Kouyouk ansanm avè w? Kouyouk avèk lakay mwen li ye, mesye. Se lakay mwen. Mesye, m te jwenn misye nan yon plas, papa. M jwenn misye sou plas la avèk misye ap bay, misye gen pwoblèm. Mwen, misye met lakay mwen. Crazy. I'm going, going, going crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going, going, going. Oh, sa k ap fèt? M sanble m chonje w. E pa ou menm ki te ayisyen ki te chita a malèt la lè w te lan lari a? Ah monchè, m pa janm wè w, pa janm pase ban m yon vizit menm. Men apre sa, sa k regle menm menm la papa? Men kote w jwenn a linèt sa menm papa? Monchè, linèt sa patnè. W ap tchuip sou linèt la. Linèt sa bay. Linèt sa tèlman resan la menn. Se yon moun ki fè m kado linèt la la. Ok. Sa li pa mal non. Fò ta di e zòrèy bourik. Pa mal non. Monchè sa k pase menm? Se ki aktivite menm? Sa te di menm? Monchè ou konnen n poze menm, nou poze sou nou. Ki w ap bay la menm? Monchè lakay la m prale kounya. Paske m te avèk Kouyouk, misye ale. Ou konnen m te gon nèg ki te resevwa m menn. Ok. Aprè lè nèg yo te fin mete m deyò a papa. Kounya m te gon lòt nèg ki te resevwa m ki fè n pa t janm ka wè. Men. Monchè se la m rete devan pòt la m ye la kounya machin nan radyo a ap banm on ti pwoblèm mwen di banm ranje li se pandan m ap ranje l la m tande w di bonswa lè m gade mwen panse se on nèg mwen rekonèt deja. Apre sa menm kòman w ye kote nèg ki akeyi w la kòman akèy la ye èske w fonksyone ou travay. Wi m travay wi. Ou pa al nan vakabon ou jere tout afè w, tout bagay ou nòmal menm. Monchè m kontan, m kontan, m pa ta renmen w tonbe nan pwoblèm. Fonksyone byen a nèg la an atandan si w vle kite kay la w kite l, ou lwe kay pa ou. Bon kounye a la monchè m kontan ou jwenn yon nèg ki resevwa ou, ou lakay li, jere w byen, pa fè vakabon. Travay an atandan ke ou chache yon kote ou anfème ou pran kab granmoun ou menm. Mwen di m ta pral tcheke w, men etan done m jwenn ou la, m pa menm bezwen kontinye ankò menm. m lage, man. M al lakay la. Pa gen kòb, monchè, e wikenn li ye, men. Se vre, men? Pa gen kòb. M ap fè yon ti mache, m ap gade kòman bagay yo, bèl bagay. Men pa gen pwoblèm non, men. So m pral bezwen w, paske ou konnen lòt semèn nan la, m pral bezwen sekirite. Ah, ben, m panse tout bagay oke, men. E ban m nimewo w la non, men. E m gen pou m antre lakay ou a la, wi, men. Non, men pa gen pwoblèm. Oke, ou di m Koukouk lakay ou a? Koukouk lakay la. Misye nimewo la, men. Oke, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm non. E talè, wi, men. M ap tann apèl ou, wi, men. Apèl mwen? Wi. Jis m ap rele w. Ya. Oke? Pa gen pwoblèm. Ok, bro. Aya. M espere. E pa gen pwoblèm. M ap retann yon moun la. Ok, guy. Aya. Pa gen pwoblèm. Ya. Respè pou ou, wi, baz. Aya. Bèl, se bèl konsèy wi menn, m renmen sa nèg kap panse pou moun menn, se pat ou menm la m pat konn kibò m tap ye tou menn, e nèg yo te lage dèyè m papa bon. Jan w di a la, se mete m dousman pou m fonksyone a nèg yo, epi lè sa kòmanse mache, m anfème kay pa m, m rete menn. Ebyen atoulanka monchè m byen kontan wi, kounya kote w prale la menn? Non, ou konnen ou te rann mwen byen monchè, m pa ka pa pase vin wè kibò w rete menn, pase m pap janm bliye byen sa w fè mwen. Atoulanka monchè m kontan, ou konnen m ap regle yon bagay lan machin nan, m ap bagay son an. Se la m rete, se kay mwen k la, ou konprann? Se la m rete, m ap òganize son lan machin nan. Atoulanka, ban m lage w pi devan non, men. Ebyen, m kontan wi, men. Nèg kòmanse anfòm, men. Ou konnen, ou konnen. Ebyen, dakò. Bòn wout, men. Ebyen, dakò. M ap fin ranje bagay yo la. Gad linèt nèg la mesye, sou konn linèt zèl bourik. Nèg sa yo gou vre mesye. An e kay misye Kouyouk sòti a mesye, e kay misye Kouyouk rete. Kouyouk ap vin kongo menm jan a misye. Tèt chaje mesye. Aton nèg pa wont pou l pran yon linèt 3 santimèt, 10 mèt pou l met nan zòrèy li. Sou konn zòrèy bourik papa m nan. Mesye, banm ale tande papa. Monchè m byen kontan, m wè nèg la, wè lè w fè yon byen, byen an se yon bagay ki ekstrèmman enpòtan. Gade la, m pa menm atann si misye t ap wè kote m rete, m jwenn Ayisyen an nan lari, aletranje, nou tout se Ayisyen, m ba l akèy, m te resevwa l, m pran li. Si m pa t pran l kounye a, l t ap mouri. Gade kounye a l parèt la keyi m. Monchè m byen kontan. M ap toujou kontinye fè byen a tout nasyon pa m yo paske se Ayisyen nou ye. Nwa pa gen dwa trayi nwa. Ebyen, m apral fè yon deplase la. M prale fè yon ti benyen. M pral òganize m la. Kèt mesye, si m te wè Abiwens, m t ap byen di m ta prale Giyàn. Ban m panse a sèk sa. Kijan pou m wè avèk li? Kijan pou m rankontre avè l ankò? Pou m di l sa. Mwen menm a, mwen menm a zanmi m nan, nou ap prale Giyàn. M ap byen di, m ap byen di, lè li te e pa, e pa frè m li ye. M ap byen di li se pa frè m li ye. Sot lan travay la, m pa ka rete paske m ap di ti gason an pare l pou m voye l ale la. Bon, m ret, m sot kote m sot travay la la, men m rete m pa rete pou m gade m wè kòman sa ye. Paske fò l ale, m te gentan prepare l, m te rele machin pou vin chèche l, men si l te pa. Sa k ap fèt? Yo, yo, sa k gen la man? Nèg anfòm wi. Bon zanmi. Apa anpil timoun men. Ah monchè, ou konnen vwayaj la apa nèg prale men. Ah misye ye pou ou. Ap chè m te di w sa wi men. Ale kibò? Hein? Ale kibò? M pa t di w m gen pou m al. Papa m ap voye m ale monchè al Giyàn men. Al Giyàn men? Ya men. E Ivna? Ivna m pa konn anyen de Ivna non apa. Men Ivna lakay la la kounya ou menm? Non monchè. Men Dali, sa k ap fèt Dali? Zanmi m wi, m te jwenn avè l nan shopping nan, ou konnen m te fè yon ti pale ansanm avè l, m te gen pou m t al lakay li, m pa t gen tan. Ah, ok, ok. Aprè sa, kòman w ye menm? Anfòm? Chè machin m ap tann la menn, ou konnen. Lòt fwa, ou konnen m montre ansanm avèk papa w menm. Kisa menm? M te rankontre a papa w, monchè. Djèl pete menm. Non, monchè, misye, ou konnen, ay di a, ou konnen, misye, m di misye, m se PDG, ou konprann? Men nan PDG m di misye m ye a, men ou konnen misye vin gon ti pèse. E aprè m pa konnen, m gen pou m rive lakay misye a pou m pale ansanm avè l paske m gon lèt pou m pot bay misye. Ah ben sa ye menn. An palan de sa menn, ou wè m klasik wi apa. Ou klasik monchè. Men sa l ye menn, poze men. Ou klasik wi. E misye sa k ap fèt? Kòman misye rele li menm? Misye rele Woodly apa. Woodly, sa k ap fèt Woodly? Poze? Trankil? Kot misye pral la li menm? Misye pral Giyàn tou? Misye prale tou apa. Misye zanmi w? Ya menn, ya menn. Ok, ok. E ou menm? Aye Leyite? Leyite. Woodali, n ap pran wout Giyàn nan la wi. Ah, ok, bye. So, m ap, m panse menn, e m ap gade m wè. Kòm m nan liy nan la, ou di m bis la pase pou mwen. Ya menn, ya menn, prale la, ok menn. E m pral chache yon bagay la, an aprè m ap repase. Ah bon, ok menn. Ok baz. M nan bre w la. E pa gen pwoblèm non menn. E lè w ap ret tann bis la menm? Ya menn, m nan bre w. Enben ok baz. Ok menn, e ou di m li nan lòt bò a. Ya menn. Pa hay menn. Pa konnen to. Enben ok baz, m ap tcheke yon bagay la, m ap lè bis la vin chache w, m ap kontwole l nan wout la. Enben ok menn. Ah ya. Respè, ya, ya. Respè, Woodly. Woodali. Ok, respè, m ap vini. Ya, ya. Wi men, kounya la, papa m, m pati la men m pa gentan wè papa m, papa m al travay. Sòti men m poko wè l non, m ta di l bon m ale, m pa gentan wè papa m. M pa pale avè l sou telefòn, m di m rive, m pa konnen, bon m pa wè l non. Ala men m ap tann sa la. Konnen Bondye ap fè tout bagay pase byen, bon m prale la, bon. M kite Brezil, lavi Brezil. Ann ale bon. Dakò sa non men Brezil, bon, ale men. Wout. Liz, ou rekonèt Birens? Birens, wi, m rekonèt misye, ou rekonèt li? M te, enhen, m te yon kote avè l nan shopping nan, wi. Ah, ok, zanmi w? Enhen. Ah, ok, ok. Aprè ou pa t janm wè a misye, non? Non, se nan shopping nan. Ah, ok, aprè ou vin wè l avè l? Mhm. Ah, ok. Ok. Poze m la kounya la. E fim misye konn gade a? Wi, e fim misye konn ap gade a, wi. E vre fim misye a. Pa bliye abòne a chanèl la. Wi, fòn pa bliye abòne ak chanèl la, wi, timoun. Nou tande? Fè paran nou abòne avèk chanèl la. Bon, ok, timoun. Poze nou la la. Se byen poze la menm. Byen fè la. Poze la. Ta tann bis la. Wi. Moun ap tann bis la. La men, poze la, epi Giyàn li ye. Api nan Brezil m te ye a, men, ay, Giyàn li ye. Giyàn li ye. Ah, Watson pral Giyàn. Men jan m wè a, si Watson pral Giyàn, se ke Yvena al Giyàn tou. Mesye Watson mwen kote m pa wè m pa wè Yvena. Sa tris. Sa k ta di sa la? Yon fanm ke m renmen. Kounye a pou èske papa l, èske se zam nan m te rale avan yè a ki fè papa l kouri? Papa l voye l Giyàn. Sa k pase menm? Kèt misye pral Giyàn la kounya la menn, bagay la e Giyàn li ye. Ayiti menm te poze l Brezil la menn. Ke Brezil la m tap byen mennen vre wi menn. Men Giyàn nan menn bagay yo pral chanje pou nèg kounya la menn. Kounya la menn map lage m Giyàn la menn. Bagay konsa wi. M pral Giyàn la gras a papa m ki voye m Giyàn kounya la wi menn. E m ale menn m pa gentan wè papa m menn. Kèt misye. M pa gentan wè Yvena pa wè lè m prale menm non menn. Kounya la Beyoncé ka fou pou li. Paske si Beyoncé, Beyoncé di l pral lakay la. Beyoncé di l gen pou l al lakay la. E Yvena pa lakay la. Ou wè kote misye mele? Misye ap tou fou wi mesye. Si misye rive lakay la, li pa jwenn Yvena, l ap tou fou wi. Nèg sa fou monchè. Paske nèg sa te renmen Yvena anpil wi menn. M pa wè sa pou m ta di misye, kijan pou m ta fè l. Paske misye te renmen Yvena anpil, nèg la e vye frè m li te ye papa. Bon m kontre avè l la, m byen di l m prale. E poutan misye yon bon nèg misye ye, misye pat move nèg non, e poutan misye manke kaka papa m pa jwe, papa m manke pete bouda misye ak katouch wi kò. Bon, papa m se yon nèg li pa jwe menn. Bon, misye se yon nèg ki trè poze, misye ban m respè a wi menn. Men, papa m t ap pete bouda misye. Toulèka menn. M ale, paske papa m t ap pete bouda misye. La, fò m al gade si potko ale, petèt se sa ta ka rive m ta moute machin nan m al kondi yo tou. Ou wè sa m di w, bon, kòm m poko konnen, m ap gade m wè m pa ret travay poutèt pou m te ka ale al kondi yo paske m ta anvi wè yo wi. Konprann? Bon, m pa konn si yo gentan ale. Si yo gentan ale, san reziyen nou, men si yo poko ale tou, m ap kondi yo, menm machin yo prale a, m ap monte machin nan m al kondi. Ban m ale. Non. M pral veye bis la pase. M ap veye lè bis la pase. Pou m al veye pou mwen. Si Ivna pa nan bis la. Bon, bon, wi, sa k pase? Oh, m konnen, m konnen, mesye dam mwen yo, kòman nou ye la? M konnen, m konnen n gentan ale. Ou wè menm nan travay la m pa rete non. M panse m pa ta jwenn ou. Kounya la, m di bon m fè pi ba la, m ka tann bis la. M byen kontan paske m te nan travay la la menm rete m pa ret travay. M ap kouri pou m gade m wè si m te ka jwenn nou, m te ka lage nou monchè. M kontan m wè w bèl anpil wi pitit mwen. Ah, ou konnen papa. Kanmenm m kontan sa monchè, m kontan pase mwen met nou fre anpil. Ah monchè m kontan kanmenm, m byen kontan. M panse lè n rive dèyè a, w a sonje papa w. Wi, wi. E lè w rive pa al nan dezòd non gason m. Paske w konnen nèg depanse pou nou ale la. Tout ti kòb nou te genyen n depanse yo pou nou ale. Lè w rive, piga w al nan dezòd tande pitit gason. Toujou rele papa w pou papa w ka ba w konsèy pou konn kòman. Bon, kanmenm m kontan, m ap tann machin nan vin la a. M ap tou al kondi nou. Wi, n ap pale, papa. Enben oke, pa gen pwoblèm, m kontan nou la. M byen kontan paske m te anvi wè nou. Wi, wi. M byen kontan. Pa gen pwoblèm, m pral kondi nou. Machin nan ap vin talè la. Wi. Enben oke, pa gen pwoblèm. N ap lakay la, n ap tann ou. Oke, papa, oke. Kou a di. Si Watson al Giyàn, Yves al Giyàn. Wè, Lis, monchè, on sèl bagay m ap di w pitit mwen, pa fè menm jan a Yvna non. Wi, wi, pa fè kwa non. Yvna kite kay la, l al fè wout li, kounye a m rele l, m ap pale avè l pou tèt ti vagabon an, ti vagabon tèt trese w konnen ki te vin lakay la. Wi, m konnen kiyès. Monchè, m regrèt m pa t touye ti vagabon sa a. Paske si m te touye l, Yvna pa ta ka azade pou l ta di m konsa ke pou tèt ti nèg la, li abandone m. Ah, Yvna ale, wè menm mwen m pa wè Yvna menm. M ta kontan gason m lè w rive pou w pa fè menm jan avè l. Wi, wi, pa fè menm, nou pa fè menm. Paske pou tèt ti vagabon tèt trese a, wè Yvna abandone m. Abandone m, wè sa m di w, bon m sezi. Ou prale? Ay, so pa. Sa k pase? Ah, monchè, ou rekonèt misye menn? Wi, wi, papa, mwen rekonèt misye. Wi, lè m talè a la, lè m kanpe la, misye te pase sa. Ah, ebyen, ou misye pa menm li ye. Ou lan konminezon a misye? Non, papa, non, papa, nou nèg la, ah, ebyen, w ap di m ou pa pale a Yvna, ou lan konminezon a poutèt. Non, papa, pou wè nèg la pase. Kalme w, monchè, kalme w, kalme w, monchè, kalme w. Kounya e vwayaj li ye. Non, kounya e vwayaj li ye. Non, m pa ka kalme m, monchè. Non, e vwayaj li ye, zanmi. Ebyen, Lis, m kite w tande. Ah, papa, pa fè sa, non. M kite w. Kon ay, papa. Pa m pa nan rans non, men. Pa m pa nan rans non, papa, e kon ay. Bon, kounya e dat vwayaj li ye pou nèg la pale konsa menm. Ah, monchè, se pa twò konfò menm, menn, so. E tout kou, jan l ye menm, kanmenm m ap antre menm. Wi, wi. Atò konsa, m annik vini w ap vwayaje menm. Ah, antan ki pou nèg la ta kontan menm, li fache, li fache menm. Kyèt, fò m ta rele rasta ping-pong menm. Men si ping-pong te la m ta byen, kòm misye malad menm, se ta ping-pong yo menm. Pase tout kou fò m di ping-pong m ale. E kanmenm fò m al pran ping-pong mwen ale. Papa w jalou anpil menm. Konprann? Misye jalou menm. Enben ok menn, m ap kontwole machin nan pase m di bagay m ap di la. Ou konprann sa m di la? Ok Dali, Dali ti dezòd. Leve sou malèt la non baz, ou pa kraze. Leve sou malèt la, leve sou malèt la menm. Leve sou li menm. Ah monchè wap kraze malèt la menm. Enben ok baz. Ya ya ya. M nan liy nan. Ya ya. Ah ya. Ah. Machin nan tou pon vre. Hein? Machin nan tou pon vre. Machin nan? Enhen. Bon. Wi, misye ap kontwole tout bon. M ap kontwole li. Wi. Kounya la gad kijan papa m ba devan nèg la la mesye. Papa m fè nèg la wont wi menn. Ah papa m fè m wont wi monchè, nèg la byen ap pale avè m la, pou papa m fè nèg la wont konsa, ah men papa m tou ale men, ah poze m la menn, pa fin pale avè l sou defann sa la l genyen pou l move sou bout la, bon ah men m resiye m, men papa m pa ta fè bagay la konsa men, m resiye m, poze m la. DG Biwens, Wadson! An! Ilèvre ke m konnen bagay la cho nan men w. Ti frè, gran frè, ou wè jodi, ou pa konn demen. Pa dekouraje pou soufrans ou. Jounen jodi a ou ka nan lari pou kont ou. Demen, se ou k ka pran moun. Etènèl, ou konnen yo sèl vwa, m voye timoun yo ale la, m pa voye pitit mwen pati, m panse ou konnen w ap fè l rive an byen. Menm lè w ap panse wi, paske lè w pran timoun nan w voye l nan lari konsa, li pa timoun nan poko gen twòp matirite. Lè pral fè yon lage kò m la sou kabann nan, m ta fè yon poze, m fè yon reflechi, m panse a yo, m pa panse twòp tou non, paske yo nan lari deja. Men ban m fè yon lage kò a non, Jezi, fatig wi Bondye. M reziyen mwen. E ke m ap priye w la Letènèl, pou fè timoun yo rive an byen mwen, paske pa m nan nan mitan tout sa k ale yo, pou fè yo rive an byen Letènèl. Mèsi papa. Ay. Se oh! Lè manke pran m la wi mesye. Ay, mwen jwe ti kabann nan ka fè m dòmi pase. Dòmi an manke a la Letènèl. M tèlman ap panse wi, bagay yo anpil. La ti vakabon an domine m la. Li domine a. M al mennen pitit mwen nan bis pou l al pran bis pou l ale. M wè ti vakabon sa antre vin parèt vin ban m lamen. Mesye yon ti vakabon m tèlman pa vle wè mesye. Kòm timoun yo se ale yo te prale m pa ka nan diskisyon ak misye. Sa k fè m vire do m kite l. Men si timoun sa yo pa ale yo ta prale m te wè misye bò lakou m lan la monchè. Mwen a misye te dezòm pèdi, pase l fè pitit mwen an fou. Pitit mwen an fou l kite m, men m rele l pa rele m ankò. Pase se nèg li l vle. Abòne. Ooh, dòmi gentan vòlè m wi mesye. Swe wi chalè a fò. Mesye, mwen ka piye sou kabann nan la fatig. Ti vakabon an fè m domine tou m ap panse a ti vakabon m kwaze avè l la m pa t janm vle kwaze a yon ti vakabon konsa. Ooh, m pran ti lè la, Bondye m sou kont wi pase timoun yo ale wi Letènèl ooh. Bon, m ap reflechi la kilè m ta wè petèt yo ta rele mwen, fò m met telefòn mwen disponib la, fò m al met telefòn mwen nan chaj. Pou si yo rele m pou m ka konn si yo rive ak si yo pa rive. Enben Bondye, tout timoun yo sou kont ou. Pa m yo, pa m nan nan mitan yo tou. M panse w ap fè yo rive an byen Letènèl, anyen mal p ap rive. Paske m konnen se sèl ou k ka bay pasaj pou n reyalize sa n ap reyalize a. Mèsi Jezi. Se konsa si Yves te bò kote m tou. Li ta nan menm pakou a, m t ap plis asire paske m konnen l pi gran. Li ta avèk timoun nan mwen, m ta konnen m plis alèz. Bon, li pi gran e li k ta jere l. Bon, li al fè wout li, kounye a fò w konnen se nèg li l ap jere. Enben, jere nèg ou non pitit. Mwen menm la m ap reflechi toujou. Ay, mesye o, ti vakabon domine m, domine m, domine m. Pa, mesye, gade men. Gade yon bagay mesye, m fè rapid m vin la pou m ka mennen ti pitit la ale epi se ak ti vakabon an m vin rankontre toujou menm. Misye son pwoblèm li ye mwen wi, fòm non, fòm kreye yon plan pou misye kanmenm. Map kreye yon plan wi, paske m pap kite misye domine m, e mwen k pou domine misye. Se mwen k pou domine l, m pap kite l domine m. Ay, bon, bon bagay m al pran anndan an, ban m al dèyè li, epi aprè m ka pran lari a. Ooh, Jezi papa. Bagay la. Banm fon koze la. Ayayay. Banm gade mwen si m jwenn ping pong. Tèt chaje moto sa bare. Paske jan m wè a, m ap vann machin nan, m gen la tou pran moto. M gade m wè si m jwenn Ping-pong, pou m ta rele Ping-pong pou m di l Liz vwayaje. Konprann? Liz vwayaje. Nòmalman, e jan m panse a Ivna ka vwayaje. Paske depi m dòmi m reve m wè yon bagay se sa. Wè se sa. E m ap gade m wè si m jwenn Ping-pong. Wi, alo. Ping-pong, sa k ap fèt? Nèg anfòm wi menn. Kibò w ye la? Ou sou moto la menn? Non, okontrè, yon moto m fèk pran la menn. M fèk gon moto la, paske w konnen machin mwen anba menn. So m te di patnè a e bòs Moyiz li mèt e 10 rèz sou li an atandan paske w konnen m pa gen tan. E answit m vin jwenn yon ti travay menn. An enben oke, monchè sa w konnen k pase la menm. Ou konnen e avan yè swa menn pandan m ap pase yè e m voye je m lòt bò a menn m wè e Lis ap vwayaje menn. Wi baz, yo genlè pral Giyàn menn. Wi yo pral Giyàn. Men jan m wè a, ta sanble pase m wè li menm, Roodali, epi yon ti pitit m te wè nan shopping nan, yon ti zanmi m, epi Leïte ki genlè fanmi l ankò. Ah ok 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 ok. E zanmi yo ret menm kote? Ah enben ok. Monchè jan m panse a m pa konnen Ivna gen la Giyàn. Ou konprann sa m di w la? E lè fini m pa konnen menm. E Ah enben ok ok. Ou sou wout la? Enben ok baz. M panse m ap lakay la m pa konnen. E pase li ta la, demen maten m pral travay. Epi wa jis ret tann mwen epi demen maten mwen ka frape. Enben dakò freo, pa gen pwoblèm. Enben ok, sou wout la pa gen pwoblèm. Aya, tchaw. Bon freo rele m la mesye, bon kisa pou freo do fè m la mesye, bon m ret tann misye m wè kisa pou misye fè m. Pase l rele m la, bon fò m ta jwenn misye. E misye di m pou jan l panse la, gen lè l wè Ivna pati. Pase l di m Lis pati, gen lè Ivna pati. Mesye oo, pou jan misye renmen fanm sa a mesye, si fanm sa a l ta pati l kite misye, ou kwè misye pa te pèdi tèt li menn? Bagay yo rèd, bagay yo rèd. E misye pa menm konn si fanm nan pati li rive, e si li pa rive, misye pa gen kontwòl fanm nan. Men e Lis, men èske misye gen kontwòl Lis menm? Antouka, m ap ret tann frero la, si misye vini pou m mande l èske l pran kontwòl moun yo pati a menm. Sa fè m mal wi, sa fè m mal wi. Bon, ki kot misye pral jwenn bon fanm sa ankò la menm? M plis kwè ka e papa fanm nan ki fè fanm nan ale pou tèt frè m nan wi men. M kwè sa el ka fè misye ale pou frè m nan wi. Monchè antouka m ret tann freo la. Osinon kisa m ta fè la? M ta al ret tann li lakay la pa el rele m li di m li ap tann mwen la. M kanpe la m poko janm ka wè l. Wi sou moto l ye. Moto a do an pàn anba mouda l. E sa el ka an pàn wi. Pase l di m pral fenk achte yon moto nèf la. M kwè sa moto a ka an pàn. Anben, ban m ale non, ban m al gad si lakay la petèt m a jwenn li lakay la pito. E lakay la m panse l ka ye. Kèt mesye, ping pong sou wout la banm ale la, pase lap fè ta pou m ka gentan al travay. Kèt, lè a rive sou mwen. Lè a rive sou mwen la. Pa bliye abòne ak chanèl Kesly Pierre an avèk chanèl sa tout strès vole gagè yale yale yale.